Yon gwo salitasyon pou tout zenyè, tout zenyèz k ap swiv Zen Katye nan moman sa a. Se avèk yon gran plèzi nou retounen ankò pou nou kapab tande Ti Cholin ki ap rakonte nou yon setyèm paj nan istwa lavi li. Pou mwen kapab rafrechi memwa w Ti Cholin, m ap raple w ke nan epizòd 6 la, ou te fini pa dekouvri kiyès moun ki te otè entèlektyèl anlèvman w lan. Kounye a la, nou panse ke nan epizòd 7 la, limyè pral jayi sou otorite sa a ki te pase lòd pou te libere w la an menm tan ranplase w pa moun ki te fè kidnape w la. Suzette m ap salye w e mwen salye tout fanatik Zen Katye yo e tout fanatik Ti Cholin yo an patikilye. Pou mwen fè swit avèk istwa la, kite m di nou ke li te trè klè ke se mennaj vwazen an ki te fè kidnape m nan. Men, kanta otorite sa ki te pase lòd pou libere m nan, mwen pa ka di egzakteman kiyès li te ye. Men sof ke, kòm mwen te di l nan epizòd 6 la, otorite sa se te yon senatè. Ti Cholin, m eseye konprann ou, men sepandan ou pa bezwen ap eseye pase sou kote. Di bagay la jan l ye a, paske à cette phase du débat, m panse ke li p ap osi difisil pou jwenn kiyès moun ki patwon ti mesye yo. Si ou konvenki ke se yon senatè, w ap nèke gade pou wè kiyès senatè ki byen avè w, ki rekonèt ou trè byen. Enben, senatè ki rekonèt ou trè byen an, se ta sipoze li menm. Fò w pa bliye tou Suzette ke se nan restoran m te konn travay. Sa vle di, gen anpil nan ti mesye sa yo, depite, senatè, ki te konn vin achte nan men m. L ap difisil pou m annik chwazi youn pou m kite yon lòt. Se vre ke senatè ki te pi byen avè m nan se senatè Plezidò. Sa tout moun konn sa. Men sepandan, èske m ka rete konsa pou m di se li menm? Kòm senatè Plezidò se te nèg ou l te ye, li ka toujou difisil pou di se li menm wi. M ka konprann sa tou Cholin. Men ekout Suzette, m panse ke l t ap trè difisil pou ke se ta senatè Plezidò. Rezon an se paske senatè Plezidò konnen ke se madanm ni ki annafè avè m. Ou panse ke l t ap osi fasil pou li, pou l pase ti mesye yo lòd, pou l di yo libere m epi ranplase m pa moun ki te fè anlve m nan? Lè sa se madanm ni wi ki ta pral nan men ti mesye yo. Sa w fè m konprann konsa Ti Cholin? Li te ka toujou vle debarase l de madanm ni pou l ka ret avè w nèt? Oh oh. Se sa m rayi avè w la wi Suzette, ou toujou vle ke se pawòl pa w ki pou pase pou pi bon. M di w se pa li menm w ap vin di se li menm, ou te gen prèv? Enben prèv la klè wi Cholin. Kiyès senatè ki pou ta gen tout pitye sa pou ou si se pa ta èks mari w? Kòm l'amour est aveugle, ou ka toujou chwazi pa wè l. Sa genlè deranje w ke l te mari m. E jalouzi w ap fè la Suzette? Ou pa t vle? Sa pa deranje m ke l te mari w non Cholin, men sa deranje m ke pi bon zanmi m te madanm yon papa gang. Se sa k fè m pa t janm vle vin rakonte w istwa m nan wi. Na eskize m wi fanatik mwen yo. M pa gen okenn prèv nan men m pou m ta di ke se mesye a. E ou menm ou vle fòk mwen di ke se li menm. Ti Cholin, pa panse akoz se senatè a ki te fè libere w la pou w genyen l rekonesans non. Paske se menm li menm ki te kreye ti mesye sa yo wi ki te vin kidnape w la. Ou pa panse si w te tou mouri w t ap mouri pou de grenn je w epi senatè Plezidò li menm li t ap kontinye viv? Bon oke Suzette, m ba w rezon. Paske tout lide m di m, se te senatè Plezidò menm ki te patwon ti mesye yo. Se li k koz malè manke rive m. Ti Cholin m ap di w mèsi e mwen felisite w paske ou te gen anpil kouraj pou finalman ou te arive devwale verite sa a. E n ap di a tout fanatik Zen Katye yo ki t ap gade ti seri sa a, pou nou pa neglije kòmante anba videyo yo. Paske kòmantè w yo ka chanje opinyon anpil lòt moun, e menm chanje moun ki te nan sa ki mal fè yo vini nan sa ki byen. N ap di w mèsi, pataje videyo sa yo, fè yo kapab rive pi lwen, pou nou kapab kreye yon sosyete ki pi djanm. N ap di nou ankò mèsi paske nou te gade seri sa a. Babay!